An nou fè gato fi ranvèse. Let's go! Pou nou kòmanse, n ap fonn bè avèk sik nan microwave pou kèk minit. Nou pral fè yon sòs karamèl. Sòs la sipoze pwès konsa. Apre sa, m ap bere moul lan epi m ap mete sòs la ladan. Yon fwa ke m fin mete l, m ap ajoute anana, rezen, seriz. Pou resèt sa, m ap bezwen 2 baton de bè, yon tas sik. Lè m fin melanje bè yo ansanm, mwen pral ajoute sik la. Pou resèt sa, mwen itilize 4 ze. Mwen separe blan avèk jòn nan. Kounye la, mwen pral awomatize l avèk zès de sitwon, esans, epi wonm. Yon fwa ke m fin byen melanje l, m ap ajoute li nan miksè a. Aprè kèk minit, yo fin byen mikse ansanm, kounye la, mwen prale altène farin nan avèk ji anana. Mwen te di nou mwen itilize 2 tas farin, mwen itilize demi tas likid. Pandan m ap fè melanj lan, nan yon lòt miksè, mwen ajoute blan ze a avèk yon pense de sèl pou mwen kapab monte li an nèj. Nan dènye farin mwen rete a, mwen ajoute 2 ti spoon poud elevasyon ladan li, epi mwen melanje l. Dènye etap la, se ajoute blan ze a, mete yon ti wonm ladan li, epi mete pat la nan moul lan, voye li nan fou a a 350 degre pandan 35 a 45 minit. Et voilà le résultat final. Si w bezwen reyalize gato sa, mwen gen yon full video sou YouTube ki ba w plis eksplikasyon de kòman w ka reyalize l. Pa bliye kite yon like pou mwen. Si w gen yon kesyon, poze l nan kòmantè la. Bye!